Paske fòk moun yo tande rezon. Yo di yo se sèvitè de Dye ke yo ye. Yo di se, donk, se Labib y ap ansenye moun. Ebyen, mwen di, fòk gen yon moman ki rive pou yo tande rezon. Mwen te fè yon premyè tantativ pou rezoud pwoblèm lan. Malerezman, yonn nan pati yo ki pa t ka la paske li te gen pwoblèm maladi ki te pèmèt ke li te ale Repiblik Dominikèn. E mwen te pran randevou avèk yo jodi 24 novanm lan. Efektivman, yo vini pandan 2 zè, 24 septanm, pandan 2 zè, nou pale, nou diskite antre nou, e mwen menm mwen pwopoze yo de solisyon, e ke lè 2 pati, lè 2 pwotagonis, yo dakò avèk pozisyon pakè a, donk ma pozisyon ke yo estime ki kòrèk. Gouvèneman Mèt Eno Zéphirin, se yon avoka au barreau Cap-Haïtien, m trè fyè de li. Li fè yon travay ekstraòdinè a mon humble avis. E la m panse ke nou sou la bòn vwa pou kriz lan rezoud. Volonte prezidan konvansyon an, prezidan sòtan an, se te volonte li pou ke jodi a omwen nou te twouve yon denouman nan kriz la. Nou te pou eleksyon, nou konnen se lòt pati a ki t al tante bloke eleksyon, e finalman larezon travèse nou, lakretyènte prime sou tout bagay. Pral gen eleksyon oplita 18 oktòb pou ke tout yon seri de bagay fèt san tèt chaje. Donk, ou wè mesye sa yo k ap fè tapaj la, yo tèlman sezi se eleksyon a prale ale. Mwen dispoze, disponib nan jou k ap vini yo pou ban nou sa nou merite. Ban m yon ti chans pou m ale paske nou klè sou tout bagay. Fòk ke genyen swivi ki fèt pou genyen bòn eleksyon san tèt chaje. E pastè Jose si. Eleksyon se eleksyon, eleksyon gon gen ganyan, gen yon pèdan, e pèdan an yo konnen ki kote yo kanpe, se sa k fè yo te pè eleksyon.